yon gwo bonswa avèk tout zanmi ki gade videyo kote ke m te mete men m devan m lan e ki ta plenyen di ke mwen pa bay jòf, mwen bouche bagay lan. So, anyway, se jis pou m te atire atansyon nou, mwen te fè videyo a konsa, ok? E anpil mèsi a moun ki kòmante byen e ki kòmante mal e avèk moun ki te pran tan yo, yo te like videyo an. Mwen di nou mèsi anpil. So, m pote ti tèt videyo sa, se jis pou m remèsye nou. Epi m fè yon ti plezi tou avèk zye mesye yo. Waw, mesye yo di yo pap like, paske yo pa jwenn feeling. So, anyway, m ap swete nou like videyo an. Paske pou zanmi m genyen sou Facebook, pou mwen m lage yon videyo, san se pa sou gwoup yo, li pa gen like. Kote pil zanmi mwen genyen sou Facebook yo, m ap tann like nou souple. Ok, ti mesye, ti mesye, ti mesye, m pa vin avè okenn sijè, so, sof ke m wè gen moun k ap pale dwòl, k ap di betiz, so, talan pa vann nan mache, ok? Si talan te vann nan mache, tout moun t ap atis. E lè sa tou, lavi an pa t ap gen okenn sans, paske ou pa t ap pral bezwen tande m, ou pa t ap pral bezwen tande w, lavi a pa t ap gen sans. Se yon fason Bondye fè chak moun a yon fason diferan. Pa kont mwen si m ap vibe, ok? Epi, m ap jwe feyton, sa fè kèk tan mwen nan feyton Tonton Oba. Mwen nan yon nouvo gwoup ki se Team Succès, e mwen apèn kite yon gwoup ankò, ki se, menm non gwoup la m pa vrèman konnen tèlman, so, depi yon moun pa fè bagay serye, m just rete abò, ok? Ti mesye, mwen renmen nou anpil e m konnen nou renmen m tou, so, anyway, anyway. Gen yon moun ki fè yon kòmantè kote l ap pale de gwo vant, so, majorite moun konnen nan moman n ap viv la, pifò medam yo vant yo gwo, paske majorite ta renmen pou yo gen yon gwosè nòmal, so, e depi w ap bwè konprime, l ap fè vant ou gwo. Mwen menm, m pa kache, mwen bwè konprime pou m manje, pou m gwo, ok, paske m pa nan peyi m, pou lè m pral Ayiti, pou m parèt nòmal e anfòm, mwen pa nwi pou mo vant gwo an. E devan moun ki gen vant gwo, vant mwen pa gwo. So, anyway, m ap swete pou nou like videyo an pou mwen, silvouplè. Ok? Pa gen bagay, pa gen bagay. Ooh! Epi kòmante, nou pa bezwen pè kòmante, m ap pale avè nou avèk sajès, avèk respè. Anpil love, anpil love. Ok, ti mesye.